Men pou n fè sa, fò n fè l ak moun ki pataje menm lide avèk nou, menm vizyon avèk nou. E se sa ki fè ke pwojè sa, kongrè sa, ke Ayiti nou vle, e nou vle viv la, reyalize la, m panse se youn nan pi bon inisyativ pou atire atansyon nou sou responsablite nou, sou misyon nou kòm jèn. Fò ke se pa yon bagay la fini jodi a. Demen gen 18 novanm, epi nou tout te patisipe nan bèl kongrè. Que faire après? Que faire ensemble après? Nou gen dwa pa oblije mete avè m. Nou gen dwa pa oblije mete avèk dirijan Ayiti nou vle viv yo. Men kòman nou mete ant nou pa rapò a pwoblèm ki komen antre nou pou n avanse. Nou pral nou pral filo, nou pral reyisi, nou pral nan inivèsite. Ki kapasite dakèy inivèsite a? Konbyen nan nou y ap ka resevwa? Rès nan nou yo p ap ka resevwa yo, kisa n ap fè? Èske pa ka gen presyon ki fèt pou Leta kreye plis kapasite dakèy pou inivèsite yo? Si antretan kounye a, n ap pral nan inivèsite, si se yon peyi ki pare pou dekole, kisa k ka fèt pou ke nou aprann yon metye ki ka pèmèt ke ankadreman jèn nan li konplè? Sa a yon responsablite dirijan. Nou ka repwoche dirijan, men responsablite pa nou tou. Dayè, lè eleksyon, yon bann nan nou pa chita lakay nou, epi lè vil la kòmanse sal, lè bagay yo pa ka mache, n ap joure, e erezman m pa t vote majistra. Bon, kote w te ye, ou te gen kapasite pou vote, ou gen dwa pou vote, erezman w pa t vote, ou pa ka pran sa kòm yon fyète. Fò w repwoche tèt ou paske w te gen okazyon pou patisipe nan chwa. E lè w patisipe nan chwa, chwazi moun ki ale nan sans ou, ki ale nan vizyon w, ki pataje pwojè w la e ki ap pèmèt ou avanse. Fòk nou pa konplekse kòm jèn. Pa konprann se laj la ki yon limit pou nou. Sa ki yon limit pou nou se konpetans lan, se konesans lan, e nou genyen l. Depi nou gen volonte, nou gen detèminasyon an, nou kapab rive. Yon fason pou m di, Kongrè a kòmanse jodi a, l ap fini demen, yon fason pou di nou angajman nou fenk kòmanse kòm jèn, avèk jèn parèy nou, avèk moun ki mwen jèn ke nou, ki nan inivèsite, moun ki nan aktivite òganizasyon sosyal, politik, pou ka pèmèt ke nou konstitiye chenn sa, konstitiye ekip sa. Se inite sa ki te pèmèt nou gen endepandans. Petyon ak Desalin t ap goumen. Desalin se bò kote Tousen l te ye. Petyon ak Rigo te nan lòt kan. Lè nèg yo wè batay la dwe mare vre e kesyon endepandans yo an danje, nèg yo di, ann mete divizyon nou de kote, ann mete ansanm. E se inite sa a ki ban nou endepandans sa a. Men yo di w, pa janm tire fyète sèlman sou ewo ki te pase yo. Fò nou ba yo respè yo pou sa yo fè deja, men fòk nou enspire nou de sa yo pou nou montre nou merite yo e pou nou kontinye afime non sèlman yon devlòpman sosyo-ekonomik entegral pou peyi a, men pèmèt ke nou kontinye viv nan tout diyite nou. Diyite a pa sèlman paske w ka pale, paske w ka sikile, diyite a mande kondisyon lavi w tou fò l ka chanje. Donk pa janm pran anyen ki montre ke se de bagay ki son fatalite. Nou ka chanje lavi, nou ka chanje kondisyon nou, nou ka transfòme l, gen detèminasyon, gen volonte e fè l an ekip. Pa janm bliye. Si n ap fè yon ti kout rapèl istorik sou yon mouvman an 1946, kote lajenès nan lise yo, yo te konn òganize yo fas avèk feo diktati an. E anpil nan nou la, nou pa san konesans de yon gran òm ki rele Jacques Stephen Alexis. Konbyen nan nou la ki konn tande pale de Jacques Stephen Alexis? De Gérard Bloncourt, de Georges Sylvain? Ebyen, ansanm de pèsonaj sa yo, se depi a laj jenès yo, yo te kòmanse enplike yo depi nan lekòl. Yo te konn kreye jounal e yo te konn òganize. La, paske mwen menm, mwen santi m beni, m edifye nan tout sa Doktè Kenny Bastien pataje avèk nou. Yonn nan bagay ki touche m, ki touche kè m, si m ta ka pataje avèk nou, se ke Doktè Kenny Bastien te fè n konprann ke nou se jenerasyon sa a ki kab fè diferans lan. Nou se jenerasyon sa a ki pa ka kontinye ap plenyen. Nou gen potansyèl lidèchip ak vizyon. E Ayiti pa bezwen mirak, li bezwen nou menm, li bezwen nou menm kòm jèn. E te kontinye pou l te fè nou konprann ke se pa vre, nou pa twò jèn vre, nou kapab. Se pa vre, nou pa gen espwa, e fò nou konnen nou se espwa e chanjman se nou. M ap envite nou aplodi ankò yon fwa Doktè T. Nou te anonse nou senpozyòm nan, tousuit aprè, n ap tou akeyi Mesye Patrice Joanel, ki pral plizoumwen pataje avèk nou, ki pral plizoumwen fè miz an kontèks la pou nou de Ayiti nou vle viv e kisa k ap sanble nou jodi a. Donk, à vous, Mesye Patrice Joanel. Mèsi, Loudin. Boujwa te viv nan peyi. Men pou n viv nan peyi a, se nou pou kreye pwòp anviwònman pa nou. Se pa pwojè ONG k ap ede nou viv pi byen. Paske ONG pa la pou rezoud pwoblèm fondamantal ou, li la kounye a pou rezoud pwoblèm sipèfisyèl yo. Se kòmsi ta di w gen lafyèv, y ap mete w konprès pou ou. Y ap koule tèt ou, men maladi ki ba w lafyèv la, yo pa la pou rezoud. Donk, mande nou reflechi.